Bonjou, bonswa entènèt, kisa nouvèl la ye? Jodi an la ki se 4 janvye 2024, ebyen la Ariel Henry fè yon gwo deklarasyon, li mande pou l ranfòse stad sekirite li, paske bagay yo on ti jan mangonmen nan men l aprè deklarasyon Guy Philippe fin fè Wanament avanyè 2 janvye 2024 lan. Ebyen bagay lan, li wè bagay la chanje faz paske tout kote Guy Philippe pase, tout peyi a prè pou kanpe a Guy Philippe. Sa vle di, li santi bagay yo on jan vire nan men l. Ebyen kisa l ye? Guy Philippe fè konnen ki jou la l ap rantre Pòtoprens. E si l antre Pòtoprens, Pòtoprens motive, menm jan a vil Gonayiv, menm jan a Tigwav, menm jan a Wanament, ebyen bagay yo p ap bon pou Ariel. Ebyen la, yon lòt bò, ULCC soti yon rapò sou anpil nèg ki te nan opozisyon an. Nan jou k ap vini yo la, gen anpil nèg ki pral anba kòd, tankou André Michel ki pran pòz li antre kò l nan tou. André Michel, bagay yo p ap dous pou André Michel. Gen Don Kato, ke lajistis te poze l kesyon deja. Nèg sa non l site. Gen anpil lòt nèg ankò, Youri Latortue, nèg sa yo, bagay yo p ap piti pou nèg sa yo, paske nèg sa yo fè peyi a twòp mal. Se yo ki te nan opozisyon an, kote yo kounye a pandan Ariel ap maltrete pèp lan, nèg sa yo se lè sa yo chwazi antre kò yo nan tou. Pa bliye, se menm pouvwa sa nèg yo t ap mande pou kite a. Se menm pouvwa sa nèg yo t ap fè manifestasyon dèyè l. Depi lè Jovenel fin mouri, tout nèg yo antre nan tou. Ebyen la Guy Philippe li menm li vini la, li pa kolabore a nèg sa yo, ebyen la tout nèg ki t ap fè peyi a mal, nèg sa yo pral pran kòd nèt. Depi Guy Philippe prezidan peyi a, nèg sa yo menm yo mele. Sèt fwa si, bagay la ap chanje. Ayiti pa ka rete jan l ye a. Depi Guy Philippe pran pouvwa la, bay banditis lan tout moun gentan konnen sa fini. Fòk moun ka mache an Ayiti. Ok? Petèt moun te gen dwa ap soufri grangou, men bagay kidnaping ap fèt. Bon, moun p ap travay, kidnaping ap fèt, kote yo pral jwenn kòb pou y ap peye? Ebyen bagay sa yo la, Guy Philippe fè konnen tout sa yo gen pou fini. Fòk moun ka mache alèz ke yo vle, depi moun nan bezwen. Ebyen la, se sa ke Guy Philippe fè konnen nan tout entèvyou l yo, bagay jenn fanm pa ka al lekòl, lòt pa ka al nan inivèsite. Ebyen li di li menm anplwa, fò l kreye anplwa, fò peyi a gen bous detid. Ebyen se sa yo ke l fè konnen nan entèvansyon ke l fè yo. Ebyen la, depi Guy Philippe antre Pòtoprens la, tout pèp la motive menm jan, ebyen la, Guy Philippe deja pran tèt peyi a, ok. Pa gen manti nan sa, Guy Philippe deja pran tèt peyi a depi Pòtoprens leve kanpe, menm jan a tout lòt pwovens ki kanpe yo, peyi a pral rale yon souf zanmi m. Ariel ap oblije ale, paske depi Pòtoprens kanpe la nan dèyè Ariel, Ariel p ap ka rete sou pouvwa ankò, paske Ariel li menm, se mwens ke zewo ke l ye. Ok, mwens ke zewo paske Ariel pa itil peyi a anyen, kite tèt pouvwa a bay yon moun ki kapab. Pòtoprens, moun Dèlma kòmanse mobilize. Moun Petyonvil, Jalouzi, Dezèmit, Flipo, Wout Frè, tout Ayisyen, tout katye nan Petyonvil, m ap mande nou kòmanse mobilize. M ap di nou ke Guy Philippe ap Pòtoprens. E se nan Petyonvil mobilizasyon an l ap kòmanse. N ap soti Petyonvil, m ap mande tout moun pèleren bò lakay prezidan Jovenel Moïse. Pèleren 5, Pèleren 3, 2, 4, 5, 6, tout zòn Laboul Tomasen, desann vin bò plas Bwaye an, se la mobilizasyon an ap kòmanse pou ke nou desann egzakteman nan mitan kafou ayewopò, n ap ramase foul pèp la ki soti Site Solèy, Dèlma 2, Dèlma 4, Taba, zòn ba Dèlma, ki pou n pote boure, epi n ap pran direksyon è metwopolitèn Chandmas lan, pèp ayisyen. Manman pitit, mare vant. Kounye a w pral mande m ki dat? Enben, efektivman, apati de 5, tande m byen peyi a, apati de 5 janvye, 6 janvye, 7 janvye, Pòtoprens lan, n ap okipe sa plat. M di sa klè. 5, 6, 7, jiska dat ke nou pa menm bezwen site, n ap okipe sa plat. E m mande tout moun Pòtoprens deja mobilize. Kòmandan Guy Philippe pale e m te di sa klèman. Sitiyasyon peyi Dayiti ap konnen an, batay pou liberasyon peyi Dayiti a, nou bezwen yon lidè. Yon òm de konfyans. Yon Ayisyen ki konn manyen zam, ki pa pè, ki ka pale, ki ka poze aksyon konkrè. E se egzakteman sa ke nou wè lakay Guy Philippe e ke nou deside pou ke nou kanpe bò kote kòmandan Guy Philippe. E se sa k ap fèt la, pa gen pase pa kat chemen, pa gen pase pa wout pa bwa. Ebyen, m p ap ba nou manti, pèp ayisyen, bagay la, pa gen jwèt ladan l menm ankò pou Ariel. Selon enfòmasyon ke nou genyen, ekip nèg Ariel yo deside pou yo met pye yo atè. M pa gen pwoblèm. M pa gen pwoblèm, ekip nèg Ariel fache e yo deside pou ke yo pran batay lan, kòmsi pou yo bay repons. M pa gen pwoblèm. Men m ap di, avèk Ariel Henry, pa kite n fache. M ap di, avèk Nenel Cassy, pa kite n fache. M ap di, avèk Jocelerme Privert, pa kite n fache. M ap di, avèk André Michel, Majorie Michel, pa kite n fache. M ap di, avèk Ricard Pierre, pa kite n fache. M ap di, avèk Ricaden Saint Jean, pa kite n fache. M ap di, avèk Emmeline Prophète Milcé, granmoun sanwont santi, san santiman, pa kite n fache. M ap di, avèk Frantz Elbé, pa kite n fache. M ap di, avèk tout kriminèl asasen ki panse ke yo kapab fè konplo pou atake karavàn sa ki pral debake nan Pòtoprens lan, pa kite n fache, mesye. Paske lè n fache, m p ap ba nou manti, sitiyasyon pral konplike e de fèt, n ap pral bay dè repons pwopòsyonèl pa rapò avèk kalite zak ke nou komèt nan sou pèp sa pandan plis pase 30 lane. Pèp ayisyen, pran angajman nou, batay la li deklannche e sa k pou fèt la, l ap fèt andedan peyi a. Nou rive nan kafou pou ke laverite pale. Pa gen pase pa kat chemen. Ebyen, Guy Philippe pale nan mikwo yon medya tradisyonèl. Li pale nan mikwo Louko Désir Esaïe César. Nou pral tande sa kòmandan di e n ap pral tande avèk anpil enterè. M ap mande nou prete m atansyon nou pandan kèlke minit pou nou tande sa kòmandan Guy Philippe di, epi nou pral analize chak, alò pwen pa pwen, deklarasyon kòmandan Guy Philippe yo ansanm avè w. Jodi an, ki se 3 janvye 2023. E m te di nou sa trè byen wi, nou sou twazyèm jou de konba, twazyèm jou de lit, twazyèm jou revolisyon ke nou t ap pwone depi plis pase 29 mwa. Li kòmanse, m vle w konnen ke l kòmanse e pa gen jwèt la menm. Nou pral poze aksyon. Tande, nou pral montre w, si w vle pran sant revolisyon tèt chaje a, ou mèt branche nan Pòtoprens lan apati de 5 janvye k ap vin la a. Manman pitit mare vant. Dat lan, li fikse. Demen si Dye ve, nan Plato Santral. Nan Plato Santral, e n ap pral pale ansanm avèk tout moun nan plato a. Ou konprann? Wo plato, ba plato, nou pral pale avèk tout moun nan plato a. N ap Beladè, n ap Mibalè, n ap plizyè kote nan depatman an. Nou pral pale avèk pèp lan nan Plato Santral. E m ap di moun Pòtoprens, nou mèt ret tann, Kwadèboukè m konnen nou mobilize, sitiyasyon konplike pou nou. Moun, e m kapab di, tout zòn e Laplèn nan, m konnen ke nou mobilize, m wè mesaj yo, anpil, anpil apèl, e n ap mande m kilè kòmandan ap Pòtoprens, e m ap di nou ke nou mèt branche depi le 5, le 5 nou mèt mete, prepare nou pou nou met pye n atè, dakò? E le 6, le 7, 8, 9, 10, n ap Pòtoprens, n ap Pòtoprens, jiskaske nou jwenn minimòm 2 milyon Ayisyen ki pou foule beton an yon sèl kou. Epi sa w tande a tou, pou sa k pou fèt la pou l fèt, pou nou libere peyi Dayiti. Kesyon bagay pou nèg ap kidnape, ap vyole, ap tiye a, n ap fin avè l nan Pòtoprens lan definitivman. E nou di l l ap fèt. Nou pran angajman n. Kesyon bagay nèg ap kidnape, ap tiye, ap vyole a, nou mèt poze. Nou mèt poze tempo relax, sa li pa lontan chanje. E lapolis mobilize. Lame Dayiti mobilize. BSAP mobilize. E sa kè m kontan mesye. Ou pa ta fè yon ide. Ou wè lapolis, tande byen. Mwen menm tande byen, m konn gen pwoblèm ansanm avèk polisye yo dèfwa. M konn gen gwo pwoblèm avèk polisye yo dèfwa paske tèlman gen polisye ki nan vòlò, sa vin ban m pwoblèm dèfwa lè m pale kòmsi m yon ti jan, e pa fòt mwen non, m jeneralize ka a. Men pa bliye, depi gen moun ap toujou gen dezòd, depi gen bon zye ap toujou gen move zye. Lapolis, mwen di nou chapo ba. M konnen ke nou fristre pa rapò avèk epanye m pa janm epanye e bon moun yo pami move grenn yo. E m ap di nou jodi an, e mesye chapo ba pou nou. Paske m ap gade nan ki nivo lapolis ap ekri m, monchè, mwen konprann ke nou konprann travay lan. E evidamman tou, si m pa t pale konsa ansanm avè nou, nou pa t ap kontakte m tou. Nou pa t ap ekri m, nou pa t ap rele m tou. Li klè. Paske fòk nou kòmanse idantifye tèt nou. E mwen di nou sa trè byen. Pote boure k ap fèt la, se bon grenn yo k ap rete. Li klè. Pote boure k ap fèt lan, se bon grenn yo k ap rete. Pa gen tete lang. Nou p ap nan achte figi vòlò, asasen, kidnapè. Never. Pa gen bagay konsa menm. Zò konprann? Sa vle di ke se angajman ke li ye. Se vrè pitit peyi an, se moun ki renmen peyi an, se moun ki gen sans de responsabilite yo, se moun ki kwè nan Ayiti ki kapab chanje an, se moun sa yo k ap kanpe bò kote nou. E nou klè sou sa. Peryòd. Se konsa ke li ye. Enben, jisteman, n ap avanse a gran pa. Nou tande ti konplo gentan ap maniganse. Nou di mesye yon sèl slogan, pa kite n fache. Pa kite n fache, m vle chak grenn Ayisyen ekri sa nan espas kòmantè la pou mwen. Ariel Henry, pa kite n fache. Ariel Henry, pa kite n fache. Nenel Cassy, pa kite n fache. Frantz Elbé, pa kite n fache. Marjorie Michel, pa kite nou fache. Don Kato Schiller Ludor, pa kite n fache. Aristide, Lavalas pouy santi, pa kite n fache. Pa kite n fache, paske depi n fache nou gen de repons ke nou kapab bay ki ka di anpil. Pa kite n fache. Si n fache, gen de repons pwopòsyonèl ke nou kapab bay nan Pòtoprens lan, m ap di nou pa kite n fache. Ankò yon fwa m ap di moun Pèleren ki t ap soufri bò lakay prezidan an, m ap di nou, nou mèt prepare nou pou nou rejwenn ekip solid lan nan Petyonvil lan le 5, 6, 7, n ap atè a san kanpe. San kanpe, e 5, 6, 7, 8, 9, 10, sa vle di ke pa gen kanpe, pa gen kanpe, depi m te di w nan, depi cha a demare premye janvye a, pa gen kanpe. Se tout peyi a nèt n ap fè, e sesi, se san kanpe. E gon grenn modòd ki pral lanse atravè tout peyi a, lè sa nou menm n ap nan pwen santral lan, epi sa w tande a tout sa k ap fèt la, l ap tou fèt otomatik. Paske gon grenn bagay pou ke n konnen, pwoblèm kidnaping nan, pwoblèm e asasina, vòl, vyòl la, Ayisyen k pa ka mache nan peyi yo a, nou pran desizyon pou ke nou fin avèk sa. Nou menm dèyè mikwo sa, nou kanpe, nou di, fòk kidnaping nan, li kanpe sèk! E fòk tout kidnapè mouri. Peryòd. Ou tande, yon chwa li ye. Fòk tout kidnapè yo mouri. N ap disparèt avèk tout, tande, kidnaping nan ap tou disparèt avèk tout moun ki t ap fè l yo. Peryòd. Pa di m sadik non, pa di m bèto, non. Nèg yo tiye twòp moun. Ou pa ka repare yon kidnapè ki milyonè nan kidnaping. Ou pa ka repare yon jèn gason ki miltimilyonè nan kidnaping. Never. Se mouri pou l mouri. Ok, se mouri pou l mouri. Ebyen, jan m di nou an, kòmandan Guy Philippe, e pale, nou pral tande sa kòmandan di. M pral fè nou tande deklarasyon kòmandan Guy Philippe e nan moman la. M ap mande nou pataje emisyon an, kòmante, like, abòne si n poko abòne. Pa bliye Kap Ayisyen, nou deja pye atè a. Ok? E pataje, kòmante, like epi abòne. An nou tande kòmandan Guy Philippe nan moman an Kap Ayisyen. Ann tande sa. E voye yon foto Guy Philippe anlè la pou nou, e pou pèp la wè li. E jodi a la, wi, jodi a la, wi, pa gen pwoblèm, ou konnen, ou konnen. Jodi a la, Guy Philippe, e pèp la, e pral tande w pa sèlman kote w ap pa mache pale yo, men jodi a la, ou sou platfòm sa, ki se Maten Deba. Enben, salye pèp la non. M ap salye tout moun ki nan emisyon yo. M salye ou, m salye tout moun k ap tande nou. Donk se yon plezi pou n fè yon ti pale maten an. Ok, Senatè Guy Philippe, a ki santiman ou menm ki te fè 2004, ou jete Jean Bertrand Aristide, aprè sa yo pran pouvwa a nan men w. Ok, yo pran pouvwa a nan men w paske piske se ou menm ki te nan tèt avèk gwoup ame, depi gwoup ame a li menm li bay koudeta, pouvwa fèt pou nan men l. Men nèg sektè prive dè zafè yo, nèg yo fè yon kout mal taye, yo pran pouvwa a nan men w. Jounen jodi a la, men w debake aprè 6 zan prizon Ozetazini, ou debake an chabral balistrad, ou di revolisyon. Èske se show off oubyen yon show medyatik oubyen revolisyon tout bon vre? Pèp la benyen konnen sa. Men repons ou gason m. Premyèman, m ap di w ke an 2004, te gen plizyè antite nan batay la. E mwen menm mwen respekte angajman mwen, lòt antite yo pa respekte angajman yo. Donk se pou nou klè sou sa, se pa yon kesyon de Guy Philippe sèlman, te gen plizyè antite, te gen gwoup 184, te gen etidyan, ou sonje, feu, Grafne, e te gen ansanm pati politik ki te nan opozisyon yo. Donk te gen plizyè antite. E mwen menm, sa pou m te fè, sa nou te konvni pou n te fè nan rankont nou te genyen Sendomeng, m te respekte tout. Donk kounye a la, se yo pou ta poze kesyon poukisa e dè le premye mas, e yo te gentan al siyen yon akò tripatit avèk anbasad amerikèn e trayi tout sa nou te genyen, nou te met sou pye ansanm. E fò m raple nou tou te gen yon plan. A m konn tande moun ap di pa t gen plan, te gen yon plan. E plan an te diskite longman an Repiblik Dominikèn e aprè plizyè reyinyon. Donk se yo ki trayi, mwen menm m pa trayi, m te bay mo m, m si m konprann la, jan w ap pale a, yo te sèvi avè w. Non, pa gen moun ki ka sèvi avè m. Ann ale. Pa gen okenn moun ki ka sèvi avè m. M te fè sa pou m fè a paske m te kwè nan sa m te fè a, ansanm ak tout twoup mwen. Men nou te gen yon mo. Paske sa k t ap fèt la, se pou te, se pou Ayiti l te ye. Li pa t janm yon bagay pèsonèl. E si nou raple nou, n a sonje m te di dès le départ, ke m pa bezwen okenn pouvwa a la favè d'un koudeta militè. Se te mo egzak mwen. Donk, m pa wè pou ki rezon ke m te pwomèt, m te di l sou radyo, dè e dè semèn avan depa prezidan Aristide, epi pou tout moun panse ke m te dwe pran pouvwa. Lè m te di m pa p pran l. Donk, petèt gen yon bagay ann Ayiti, moun pa respekte mo yo. Mwen menm, mwen respekte pa m. Senatè Guy Philippe, anpil moun konnen w kòm yon ansyen komisè prensipal ki fòme ann Ekwatè, nan lame ann Ekwatè. Ou genyen de fòmasyon anti-geriya, ou genyen fòmasyon, ou abitye fè l deja, e ou vini la, ou te pwòpte Dèlma, ou pwòpte Kap Ayisyen, le Nò, ou pwòpte Nòdès, e aprè ou ta pral ann egzil, e anpil moun, anpil obsèvatè, anpil lòt moun pale de Guy Philippe kòm moun ki pwòch mesye dwòg yo. Kisa w ka di pèp la e jiskaske ameriken yo vin arete w la pou yon afè ki se yon bagay blanchiman e aprè yo pral pale avan sa yo pral pale de dwòg aprè sa yo pral vire bagay la nan kesyon de blanchiman ki sòti nan lajan dwòg kisa Guy Philippe ka di popilasyon sou sa? Premyèman m ap di nou ke tout lidè ki pran direksyon m pran yo, k ap defann sa y ap defann nan, ki bagay radikal sa yo, pou byennèt yon popilasyon, yo toujou gen pèsekisyon. Se nòmal, ou konnen, e statu quo a, moun k ap peze souse yo, k ap kraze yo, yo p ap janm renmen e nèg tankou m yo ki vin avèk lide sa yo, k ap pale de bagay sa yo. E sitou lè yo panse ke tout sa w ap di yo, ou kab fè yo vin tounen yon reyalite. Donk, ansanm e pati politik ann Ayiti ki te pè m, m pa konn pou rezon yo te pè m, e kòm senatè, e ansanm avèk anbasad yo, yo met tèt yo ansanm, yo kidnape m ilegalman. Yo pran bagay enkonstitisyonèl. Nou tout konnen l. Men okenn moun pa oze di l paske tout moun konn sa k fèt la se yon bagay ki ilegal. Pa gen okenn akò ki pèmèt Etazini pran yon Ayisyen al avè l. Ke moun pa vin di m wi te gen yon akò ki te siyen ant Madeleine Albright ak Préval, se fo. E tout moun k ap di l yo, k ap repete l yo, yo konn se fo. Pa gen akò sa yo ki siyen. Ayiti pa gen okenn akò dekstradisyon ak Etazini sou sans sa. Sèl akò ki genyen dekstradisyon se akò de 1904, 1905. Ki pa de miz ankò. Donk, tout moun konnen e ke se te yon bagay politik li ye. Dayè, mwen te yon senatè an fonksyon, selon atik 95 konstitisyon an, nèg yo vini o non de la demokrasi, o non de la lwa, swadizan kòm lidè monn lib la, yo kidnape yon senatè nan yon peyi. Nan yon peyi pòv, jisteman, paske nou se yon peyi ke yo pa respekte. Si m te yon senatè nan yon peyi blan, an Frans ou nenpòt lòt kote an Ewòp, yo pa t ap janm fè zak yo fè a. Donk nou tout konnen e kisa k fèt la. Dayè yo te di, yo vin la, yo fon, ekskize m, yo fon gwo bagay Guy Philippe, dwòg, dwòg, dwòg. E kan w rive, yo di w non, se pa dwòg, se twòp lajan w gen. Kot lajan? Mande yo konbyen lajan yo sezi pou mwen. Ok, y arete yon nèg pou lajan. Mande yo konbyen kay yo sezi pou mwen. Mande konbyen lajan yo sezi pou mwen. Di yo ban yon kont an bank kote m gen lajan ladan. Yo te pale de, yo te pale w de yon lajan transfè ke w te fè, ou te voye bay madanm ou Ozetazini. Gon afè de kay, de se jan k t ap pale. Non, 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 non. Madanm mwen, nan epòk la, se yon amerikèn li te ye, li ye. Li gen dwa gen kay li nan peyi l. Kòman? Sa se kay li. M pa fè okenn transfè bay okenn moun. Ba yo la. Depi tribinal Etazini tout bagay piblik. Ou pral monte, ou pral sou sit la, ou pral sou rezo a, w ap wè ke m pa gen yon goud sou okenn kont. M poze yon kesyon, poukisa yon nèg ta gen tout kòb sa a, swadizan, yo pa ba l okenn kòb pou l peye dedomajman, pou l remèt sosyete a? Poukisa yo pa sezi yon goud? Poukisa yo pa sezi yon kay? Di yo ban nou yon prèv. Paske pa gen okenn prèv. Lè yo wè yo pa gen okenn prèv, yo di se Sogebank ki te voye yon bagay pou yo, di m te depoze yon pakèt kòb. Lè m voye nan Sogebank, ou konn sa Sogebank di? Aprè tranblemanntè la, yo pèdi yon ekip dosye, pa gen dosye. Lè w mande Etazini kote jwenn dosye pa l yo, yo di w bon aprè 8 an, se yon ka depi 1997, ka sa a twò twò lontan, yo pa gen okenn obligasyon pou yo bay eksplikasyon sou li. Kounye a lè m di ki dènye fwa m te fè depo sou kont sa a nou di ke m gen anpil kòb la, yo di an 2000, de 2001 a 2003. 2001 a 2003, tout moun ann Ayiti konnen m pa t ka rantre nan Sogebank pou m al fè okenn depo, piske m te ann egzil. Alò nan Ayiti Aristide la, kote m te gen pwoblèm avèk prezidan Aristide, m rantre, m tèlman alèz, m antre nan yon bank, m fè depo, plizyè depo. Donk tout moun wè se yon kou monte, se yon dezòd, yon bagay politik. Dakò. Senatè Guy Philippe, e nou raple nou, ou menm, pandan w nan prizon laba a, ou pral plede koupab. E sa k pral fè ke yo pral ba ou 9 an prizon, e alaswit, 9 an pral tounen 6 an. Kisa k alabaz de sa, egzakteman? Premyèman, fò w konnen, ou pa ka gen sistèm nan. Paske sistèm jistis Etazini an, se yon sistèm menm jan avèk, ki baze sou dwa, tip de dwa ke n gen an. Se jirispridans amerikèn li ye. Kisa nèg yo fè lè yo bezwen pyeje yon moun? Yo akize w, epi yo pran 2 moun nan prizon ki gen 10, 15 an, ki di n ap bese, n ap bese tan w nan prizon an, vin di wi, tout sa n di w. Di wi ou te bay misye kòb. Avoka yo di se yon ka ke nou pèdi davans, piske yo pa vle bank ban m enfòmasyon, Sogebank di l pa ban m enfòmasyon, donk avoka m di m pa gen jan, n ap genyen, se reziyen plede koupab, e pou yo kab ba w 9 an, olye yo ba w 50 an. M panse ke se li ki te fè sans, e se sa anpil, anpil moun fè. Donk, yon lòt bagay ou pale, kòman l fè vin 6 an? Etazini, lè yo kondane w, ou pa fè tout tan w nan prizon. Ou fè 85 pousan. Epi gen yon lòt lwa, lwa prezidan Trump ki rele First Step Act, ki retire 1 an sou tout moun. Fè ke l vin 6 an edmi. Se sa l ye. Bagay yo la, yo piblik e tout moun ka al vizite epi y ap wè l. Ok. E senatè Guy Philippe, èske madanm ou se ekwatoryèn oubyen salvadoryèn? Ki nasyonalite l oubyen, piske li. M p ap pale, m p ap pale bagay pèsonèl, m p ap pale bagay fanmi. Kòman? M p ap pale ni bagay fanmi m, pitit mwen, madanm, pèsonèl sa yo, m pa pale yo. Ebyen ok, pa gen pwoblèm. Ok, senatè Guy Philippe, e jodi a la ou nan peyi a, tout moun wè ke ou jwi de yon popilarite on ne peut plus hors pair, e jodi a la popilasyon an pati dèyè w 100 000 goud, a di okenn dola, okenn goud, okenn santim pa bay kòmsi a de moun pou al manifeste an favè Guy Philippe. Kote yo kwè nan Guy Philippe. Ou yo kwè nan sa w ap di, diskou w ap veyikile. Jounen jodi a la, èske popilasyon an ka sòti wont pa rapò avèk senatè Guy Philippe ki anonse la koulè? Paske popilasyon an ap chèche yon bagay. Èske popilasyon an kapab ret kwè tout bon vre Guy Philippe ap sove yo? Gade, gen anpil moun anvan mwen k bay diskou prèske menm jan avè m. Poukisa w panse popilasyon an pa swiv yo jan yo swiv mwen? Se paske yo konnen yo ka fè m konfyans. E yo gen rezon fè m konfyans. Paske mwen menm m ba w garanti pa gen anyen ke m ap fè la k pou pa enterè e bonè pèp mwen. E yo konnen detèminasyon m. Se sa k fè yo panse ke yo kab swiv mwen e m remèsye yo pou afeksyon sa a e pou jan yo swiv mwen. E m di yo, yo mèt kontinye. Mwen menm m p ap lage yo nan wout. Nou pral jiskobou pou nou jwenn nouvèl Ayiti ke n ap chèche a, pou nou jwenn Ayiti ke n ap chèche. Donk, si l te fasil konsa, jan politisyen renmen pouvwa, politisyen sa ap annik monte sou tèt yon machin y al di menm sa m ap di yo, yo ta vizite Okap, vizite Gonayiv, vizite Wanament, fè menm sa m ap fè yo. Pou fè l, fòk popilasyon gen konfyans nan ou. Fòk yo konnen yo kab fè w kredi a. E m konnen popilasyon m nan fè m kredi a, e m di yo nou p ap desi e nou prale kote pou nou rive a. Dayè, se sa k fè ke yon peyi, yon ekip moun te met tèt yo ansanm pou yo kidnape m. Malgre ke yo konnen sa yo t ap fè a te ekstrèmman ilegal, ekstrèmman enkonstitisyonèl. Nou wè yo fè konplo jeneral pou yo fèmen bouch mwen. Yon konplo jeneral pou yo pa pase okenn nouvèl sou sa m ap fè. Bon, w ap wè, jiska ojodwi, gon seri de radyo, yo pa fouti, m ba yo defi fè sa w ap fè a la, pou yo pase nouvèl mwen. Yo pa kab. Donk se konsa, se sektè a, se statu quo a, se nèg k ap toupizi souse yo ki t ap eseye detwi pèp la konprann li, pèp la granmoun e pèp la deside swiv mwen. Paske yo konnen m ap mennen yo kote m vle mennen yo a, kote yo menm yo mande m pou m mennen yo a, e kote tout tout moun t ap pwomèt yo t ap mennen yo a. Ok. E, alò, pa bliye nou sou 100.5 FM, radyo Télé Éclair, Télé Éclair chaîne 4, epi chaîne 30 lan, e Télé Variété. Men nou menm sou tout lòt platfòm yo, YouTube, Facebook, Senatè Guy Philippe. Jodi a la, gon mobilizasyon nan tout peyi a, kote tout moun ap tann Guy Philippe. Chak kote yo pase, ou rele anpil moun dèyè w. Senatè Guy Philippe, an nou di, èske nou ka di, nou ka atann nou tankou anpil moun ap pale sa sou rezo, kòmkwa Guy Philippe se yon cho medyatik, e l ap bay, pa gen anyen serye k ap regle, e ki repons Guy Philippe ka bay moun sa yo, k ap pale de cho medyatik la? M ta di moun sa yo al bay cho pa yo. M ta di yo al fè cho pa yo, bay cho pa yo. Si l fasil konsa, si se yon cho li ye, poukisa yo pa fè l? Pa gen youn, pa gen youn ki pa ta renmen. Pa gen yon nèg la nan politik oubyen nan sosyete sivil la ki pa ta renmen Guy Philippe jodi a. Pa gen youn ki pa ta renmen gen tout yon pèp k ap swiv li. Bon, si l fasil konsa, poukisa yo pa fè l? Tout la ta reve tankou m, men yo pa gen lè kouy pou yo fè sa m ap fè. Yo pa gen lè kouy pou yo di verite jan m ap di l la. E yo pa gen lè kouy pou yo fè sa pèp la mande yo fè a. Donk si l te fasil konsa, ke lòt moun fè l. Mwen, m pa gen foli ewo non, m pa gen foli bagay non. Men mwen refize wè pèp mwen tèt anba tout tan. Mwen refize wè Ayiti imilye e Ayiti ajenou aprè tout sakrifis zansèt nou yo fè pou kite eritaj sa yo pou nou. E mwen, mwen di, m prale jiskobou, jiskaske m rive mennen pèp mwen kote l bezwen ale a. Se pou bonè pèp la sèlman ke m ap fè l. E ankò yon fwa, on nèg ou panse se on cho, al fè cho pa w. Tout nèg ta renmen gen ti cho pa yo, al fè cho pa yo. Ok, Jean Bertrand Aristide te vin avèk kèk diskou popilis. Jodi a la yo santi Guy Philippe avèk yon diskou popilis tou. Jodi a la, èske Guy Philippe ke nou ap gade, ki abitye a lèvre, èske Guy Philippe ap bay yon repons apwopriye a gwoup de gang k ap ravaje peyi a la, oubyen Guy Philippe ap bay yon repons a pouvwa sa k la, èske Guy Philippe pa gen sosis li kèlke pa anba tab mare avèk pouvwa? Premyèman, m ap di nou, tout moun konnen m pa gen anyen pou m wè avèk ankenn pouvwa. Mwen menm sèl pouvwa m se pèp mwen. Dayè pa gen yon moun ki vle wè m nan gran mesye k ap dirije e k ap pran desizyon pou Ayiti. Sèl fòs mwen se pèp mwen. Sèl alye m se pèp mwen. M p ap bay tèt mwen manti, m konnen twaka moun pa vle wè m. Twaka moun k ap dirije, k ap bagay politik pa vle wè m. Sèl alye m se pèp mwen e sou pèp mwen m konte sèlman tou dayè. Donk, e jan m di w la, mwen menm si w wè jodi a nou deyò, se paske nou fatige. Èske lè nou di ke fòk gon revolisyon an, èske se yon pwoblèm? Revolisyon pa n nan se pa yon revolisyon kote Ayisyen pral tiye Ayisyen, se pa yon revolisyon kote frè pral tiye frè. Revolisyon pa n nan, se dwa ke ou menm ou genyen kote w ye a la pou soti, pou di w pral nan plaj e Monwi, san ke w pa pè pou yo pa kidnape w. Revolisyon sa a se pou moun k ap sot Jeremi pran yon bis, yo rantre Pòtoprens san yo pa pè pou yo pa kidnape yo. Revolisyon sa a se pou moun Kafou Fèy tounen lakay yo, pou yo sispann pran imilyasyon nan dòmi sou galri kay moun. Revolisyon sa a se pou moun tout kote, Kwadèboukè, Tòsèl, Pènye, retounen lakay yo. Revolisyon sa a se pou jèn gason sispann mache tèt anba. Se revolisyon sa a se pou jèn fanm sispann ap fè pwostitisyon pou yo okipe pwòp mari yo paske peyi a twò di. Nou te gen yon eritaj ke yo te kite pou nou, se pou nou pran swen l. Se sa k revolisyon an. Pou Ayisyen rejwenn dinite l, pou nou rejwenn peyi a, pou nou rejwenn peyi nou reve a, peyi zansèt yo te vle fè pou nou an. Se sa k revolisyon pa nou an. Nou pa gen kont ak okenn moun. E dayè nou voye apèl bay Lavalas, bay GNB, bay PHTK, bay tout gwoup divalyeris pou nou sispann batay antre nou. Ann met tèt nou ansanm. Se sou divizyon n sèlman ke moun sa yo gen fòs. Se sou divizyon n sèlman k fè yo rantre yo fè sa yo vle nan peyi a. Ann sispann batay antre nou e ann nou travay pou nou retire Ayisi, Ayiti nan sa l ye a. E nou kab fè l. Si n pa t kab fè l, m pa t ap di n kab fè l. Pwoblèm ensekirite w ap viv nan lari a, li pa yon pwoblèm ki kab dire plis ke 90 jou. Si gen volonte politik, men malerezman, depi w yon peyi, fò m di verite a, depi w yon peyi kote Leta di l enkapab, aveu dechèk la, se pa mwen k di l, se Leta k rekonèt ke l enkapab. Minis jistis la di w gen de teritwa pèdi nan repiblik nou an. Chèf polis la di w polisye l yo pa antrene pou konbat gang. Donk, ki kote sitwayen yo? Sou kont kiyès nou ye la a? Donk, lè w wè aveu dechèk sa a, nou menm, se pou nou di mesye kisa n ap fè ak peyi n nan. Si otorite sa yo pa bon. Dayè, yo san lejitimite e yo pa legal tou. Tout moun konnen. Tout moun ki la sou blòf. Depi 8 an, pa gen eleksyon. Donk, se nòmal pou sitwayen konsyan vin pale ak pèp la, di pèp la, an nou leve, an nou kanpe, an nou egzije, an nou mande, e nou asire n ke n jwenn chanjman. Se sa l ye jodi a. Se sa l ye jodi a la. Ariel Henry toujou kanpe djanm sou pouvwa a, dur à cuire, tankou n te ka di, malgre vant li mare. Ariel Henry genyen kòm chofè yon moun ki te pwòch Guy Philippe. Ariel Henry, selon enfòmasyon yo, abite nan yon kay yo ta site kòm kay Guy Philippe. Gen moun ki di se pou chofè Guy Philippe la, chofè Ariel Henry a, ki se Patrick. Kisa Guy Philippe ka di popilasyon pou popilasyon konprann sa k ap pase? Mwen di l deja e m ap raple ke m pa gen okenn kay nan Pòtoprens. Donk si se kay mwen li ye, m di pèp la m fè l kado l. Al pran l. Kòman w di? Si se kay mwen, m fè pèp la kado l. Si se kay Guy Philippe li ye, ou bay pèp la li. Wi, m fè pèp la kado l. M bay pèp la l. M pa gen kay Pòtoprens. Donk moun k ap fè l la. Donk ou pa gen okenn lyen nan bagay kay sa a? M pa gen okenn kay. Bon, pou kesyon de chofè e pwòch mwen ak Ariel, pa bliye ke m te gen pwòch mwen ak René Préval, ki te nan sekirite René Préval, m te gen pwòch mwen nan Palè Nasyonal sou René Préval, m te gen pwòch mwen sou Martelly, m te gen pwòch mwen sou Jovenel, se nòmal. Paske m gen yon ekip nèg ki pwofesyonèl nan matyè sekirite, ke tout prezidan toujou fè apèl a yo. Nèg yo nan yon peyi ki di, yo jwenn yon djòb, nèg yo ap defann lavi yo. Se pa paske ke se oblije yo oblije, men nèg yo se pwofesyonèl yo ye, fò yo, m pa gen okenn. Alo, senatè? Alo, senatè? E N ap raple, nou gen senatè Guy Philippe, ki li menm ap reponn. Vwala, pa bliye non, alò, depi Cap Haïtien, Guy Philippe an dirèk sou radyo Éclair, nan emisyon Matin Débat, e jisteman, w ap tande k ap fè de deklarasyon sou sa ki gen pou wè avèk aktivite ke l ap òganize andedan peyi aktyèlman la. Men jan m di nou an, se ke mobilizasyon l ap kontinye, l ap kontinye, e se pa yon jwèt ki la, ou konprann mwen, sa vle di ke se yon wout ke n ap fè, nou gen de rezilta efektivman ke n ap jwenn, e objektif lan se pou fè tout sa ke nou konnen pou nou stope fenomèn ensekirite a andedan peyi an, e n ap batay pou n fè sa, pa nenpòt ki mwayen n ap fè l, èske w konprann? E kèlkeswa le pri a peye, n ap fè l, paske ti mesye k ap touye moun yo, se moun menm jan avè nou ke yo ye, e nou wè yo, nou wè yo respire, yo pale, sa vle di ke se moun yo ye. Ebyen, si yo se moun, y ap touye anpil moun ki nan majorite a, e moun de byen, ebyen, de fèt, fòk moun de byen yo met tèt yo ansanm pou yo pran desizyon pou yo sispann.